Fwa sa m pa gen espwa non. M pa gen lespwa menm, m pa konn sa m ta fè. Paske la, m pa ka tounen, m pa gen anyen nan men m, m pa gen kòb, vòlè a pase pran tout kòb mwen, li pran telefòn mwen. Menm telefòn nan si m te nan men m, m te ka vann li freo. Men m pa gen anyen nan men m. E m pa ka ret kanpe la nan lari a. Kòm m wè yon ti pakè pi ba la, genlè m pral fè yon ti chita sou li men. M pral fè yon ti chita sou li, petèt m ta yon moun k ap pase, w konprann. M pa konnen. Dat sa m ap ret tann Fifi la pou l al voye m nèg la. Mwen poko konn sa pou mezanmi. Bagay sa banm pwoblèm. Gade ti chalè l fè m Kisa m ap fè la? Nou blom, nou blom. Nou blom. Dat m ap tann ou la madanm, e pa dat m ap tann ou la non konte avan. E sa m ka fè w de madanm? Parèt vant ou sou E sa m ka fè avè w M ap tann ou la pou al moutre m ti pitit la. E pa jodi a fè 3 jou depi m nan lari wi sè m. M ap tann ou byen lontan sa e pa dat m kanpe la pou w ka mennen m al jwenn li pou m wè sa m ka fè. E pa mesye a n t ap pale a? Wi. An e vre? Paske w te di m konsa w pral moutre m kote li ye, e sa k fè w wè. Ou poko janm wè l toujou? M poko misye pa dakò. Men poukisa w fè l malonèt konsa demwazèl? M pa renmen fòm tèt li, m pa renmen. Se yon koze. E sa m konnen pase? Ou pa fè m renmen. Men w pa rele nou, m pa rele m nan telefòn non. Non m te gen randevou avè w la. An tou di m, di m, di m kisa. Ou pral mennen m, ou pral mennen m al wè l. Woy! Ah sista, pa gen woy an ale, mwen kanpe la wi, m pa kwè prale non, ou pral avè m? Anben si m pa al avè l kòman m ap fè tounen pou kont mwen? M pap mache avè l. Oh non fò m mache avè l, m pap ka kite l pou kont li. Ebyen nan fwa sa si m pa prale li pa prale tou. Kòman l pa prale a? Ou pa vle wè m demwazèl kounya konnen m pral kite w a mennaj la. Non, ou konnen se mennaj mwen ki gen priyorite sou mwen. Moun pral wè m ap mache avè l, ann ale, m pap mache avè l. Non cheri, ebyen si w wè sa ki pap prale. Ebyen mennen l non, non. Padon demwazèl avè m eskize m. Aprè ou konnen m la. Wi, nou t ap travay la, nou rive, nou sot travay la, nou oblije vini. Men m t ap panse avè w tou, lè m prese pou m rive la, m t ap pase nan kwafè m te fè cheve, m di wè, m di sa pou pli ta. M wè cheve w gwo vrèman. Men kisa w gen pou mwen la menm? Sa m pot pou ou cheri genlè m p ap ka di w konsa non paske m ta anndan chanm mwen m ka di w. Tout bagay sa menm pou w vin wè mennaj menm yon ti sipriz ou pa fè m ah. M ap fè w lòt fwa cheri oubyen ou ta fè m tounen. E sa k fè w pa fè cheve w? Ou t ap gentan ap bèl. Konyon menm. F la te sipoze la menm. Shit. Antoulèka m ap rele l menm pou m konn sa k pase. Shit man! Manman m mouri papa m mouri. E kite sèlman Black Ketleen. M pa ta vle pou vi Black Ketleen pase mal paske jèn gason Sendomeng kisa yo vle fè se pwofite w pou yo ale. Shit! Kisa m ta fè la nan ka sa? E mwen si se pou Black Ketleen si yon jèn gason konnen la vin pase tenten mwen ak katouch m ap pran l. Wi e m ap pran l ak katouch tou. Oh! Kiyès sa? Alo? Wi sa k genyen? Yow lari a gen bras wi menn, menm deyò devan lakay ou a wi menn. Fè vit menn pou nou sòti menn, sak pase menn oh. Map tann ou menn, map tann ou fè sa cho. Ebyen ok map rive sou ou kounya la map rive sou ou dakò. Shit demwazèl la dim lari a gen bras. Tèlman jalou bagay sa wè fò ta si nap fè yon ti bagay fò nou ta prese fè sa rapid. E vrèman fanm la jalou anpil. Wi. Se sa ah bon lè misye yon blòdè men misye ba misye pawòl kanmenm. Oh misye se tèlman tchak li pa konn afè blòdè non. Li tèlman jalou pou mwen tou. Bon sa w sèl mwen menm li genyen kòm sè. Bon sa w panse? Sa m ta fè menm menm pou misye m ta bay misye yon makèt konbyen la. Pou m ta fè sa. Si m gen kòb sou ou, l renmen lajan. M pa bay. Nèg ki renmen kòb anpil li ye. Ah ah talè pye m kòmanse fè m mal la. Dat sa w di m konsa e la e la e la men m kòmanse pa ka mache genlè w pa t moun yo te wè m. Palke a pa lwe la non. Dat sa. Nou prèske pa mache mache ti pye men ti tenis mwen ap rele la tèlman non. Ann ale, ann ale, pa dekouraje. Men la atè a la, pa dekouraje. Pase a la. Mwen vin dekouraje wi la, men sa m pa ka mache ankò. Ann ale, se sa. Freo, sa w gen la menm? M pa bezwen non konsèy, m gentan gen 26 an, m ta renmen. Malgre m pa t konn di w m gen mennaj, bagay sa pa mwen m ap esplike w sa aprè. Ban m di w sèlman, imajine w, manman m mouri, papa m mouri, li kite sèl nou de menn, li kite sèl nou de. Tann dat m ap pale w, jenn gason Sendomeng kòman yo ye, jenn gason Sendomeng, kisa y ap fè? Se bat pou yo chache pou pwofite w pou yo ale. Sè m, sè m, ban m di w sè m, ban m di w sè m, ou konnen m renmen w sè m, sè m m renmen w, m renmen w. Nou pa gen manman, nou pa gen papa. Gon seri de sakrifis m ap fè pou ou. M prale nan lari, blo moun pou m wè si m te ka ede w sè m. Epi se pou fason sa m fè mennaj jis pou m wè si m ka ede tèt mwen. Epi ok, pale m, pale m de misye non, pale m de misye non. Se mennaj mwen li ye, malgre m pa t ko di w sa, men m t ap di w sa kanmenm. Non, m di bagay la. Avanse mache paske m renmen m pa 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 jiska lè m di m byen kontan m renmen sòl la anpil. Epi, ban m di w, ou wè sè m nan rive nan laj pou l gen mennaj se vre. Men, ou wè mwen menm m s on nèg ki cool ak tout moun. E se sèl li menm m gen. Li k manman m, li k papa m, li k tout pou mwen la. E mwen menm, si m wè se nan lari a pou m te ka fè l viv, m ap fè l viv kanmenm. Silvouplè baz, kòm li gentan di m l ansanm avè w, pwoteje l byen ke tèt ou. Si se pa sa, nan lari a, s on katouch k ap fè m konn zòrèy mwen. Wè la, kenpòt sere ki fèt la baz, sa k ap fèt la e tou fèt. Pa panse ke lè m di w sa s on bagay ke m pral fè w. A vle di, s on sè m renmen anpil, m renmen anpil. Bèl sòs, se pa yon pwoblèm, bro, men, konnen m toujou renmen di anpil mizè, renmen anpil mizè. So, ou konprann, m ka konn sòti an, oswa konn de moun mwen ye, men sa k pase, sè m, e m p ap ka rete non, paske m pral deyò a, paske m gen yon bon zanmi m ki gentan ap rele m, bagay sa yo. Pa gen kòm anpil non, ou poko manje? Ebyen, men pran sa, pran sa pou w ka achte bagay pou manje, bagay sa yo, m ap vini. Ebyen, bro, n ap pale, yeah. Sè m. Pridan, frè. Ebyen, ok, dakò. Epi sa ki bèl la, misye fin bare men epi l kite pòt la tou ouvri menn. Ah, li kite pòt la tou ouvri. Gade yon istwa. Sa m te di w la cheri. Sa m te di w la cheri. Misye sa tèlman jalou. Bon, m gen chans li pa gentan fout mwen bon kèk kalòt bò machwè m la wi. M sezi. Byen manman. Byen menm. Ah konnen. Sa pou mete m kanpe ap sou la. E pa fòt mwen paske l konnen sè m nan, se pa sè m nan ka viv. Sè m nan te la men obligasyon fòk m te jere kèlke bagay pou li. Ebyen di m non, n ap pran lari a? Ebyen kounya m ta pral rele w la ankò wi lò. N ap pran lari a? Ya n ap pran lari a. Ebyen ann ale non. Ou konnen nou pa ka ret konsa. Pa gen pwoblèm. Sa m fè nan lari a. Se pa nan lavi, m pa konn nan kisa m pran la. M pa konn pou kisa m te vin la. Souf mwen ap koupe. Nou prèske rive kote nou te wè l la wi. E la m sonje m te wè. E la m te wè l te kanpe. Li t ap yo konn avè nou. M dezespere. M mache w fè m mache w di m se la l te ye men m vini a Jezi. A men li ka sot. Fòk nou gade awolon la pou nou si nou pa wè l paske se la pou l te ye. M te mande w enfòmasyon. M ap vin pale. Bon, souvan, souvan, se m pa madanm mennaj mwen, nou kanpe, nou pa kontinye ansanm avè w ankò menm. Kounye a m ta gen bèl grenn zanmi sa yo m ta ba li. N ap chache l pou kò w kounye a. Pou si fè ta fè, di m kisa m ap fè. N ap pran yon direksyon, w ap fè maka. Talè, epi an nou fè sou wout palke a pou nou wè si n pa wè l. Ann ale. Nou pa t ap wè l nan zòn nan la a. Nou pa konnen, nou te nou te wè, nou pa konnen. Epi, chèche. sou li, ann al gad pou nou wè. Men ni sista! Men ni se, men ni se. Men ni! Yo resi wè la to. Wè m montre w li kounye a? Yo pran telefòn, yo pran tout bagay. Sa k pase menm? Kote w jwenn a moun sa? M pa t di w pa pale a moun. Sa k pase cheri? Te m di w cheri, se kanpe m kanpe, m wè yon ti vòlè k vini konsa, li di m konsa, kouzin li an voye m. Ki kouzin li sa? M gen kouzin nan Sendomeng? M pa konnen non. Poutèt m kanpe li voye m. Ki kote m di w pa pale a moun? M oblije. Mèsi wi, mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm sista, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben oke. Ah, pa gen pwoblèm non. Bon, se nou sonje m pa vre? Wi, m sonje w wi. Ah, oke, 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 oke. A kounya m fin akonpanye nou, kounya nou moute kote m ye, kounya pa vle wè m? Ou gen rezon. Ebyen pa rete nou sista. Ebyen dakò, dakò. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen oke. N ap wè w yon lòt fwa. Bon, se nou pwoteje l, oke? Dakò. Chita, chita, m pa ka kanpe. M gen nenpòt yon semèn depi m ap chache w. M mache, m pa manje, kòmsi m dòmi nan lari pou m chache w. Kounye a se pandan m ap pase konsa, e konnen ti dam sa, non, ti zanmi danfans mwen. Epi li di m konsa, lè m ap esplike l, li di m li te kwaze avèk yon moun ki kanpe konsa k ap mande enfòmasyon. Yon moun ki di m konsa, yo te wè w te kanpe la bagay, kounye a m di, an al montre m, e pa dat y ap mache w pa janm pa w. Se kounye a w, oke, ann kite pri ann pran kantik. Di m non, ki ti ga, ki moun sa ki atrape w la, ki m tande k pran telefòn ou k pran kòb, menm bous ou pran. Li te ka touye w wi. Son ti tonton ki wotè konsa. Ay, epi vini sou mwen konsa, epi se kouzin m ye. Dayè, m deja di w m pa gen kouzin nan Sendomeng. Ban m enfòmasyon an byen, paske mwen menm m pa janm nan tenten a jèn gason, paske mwen m ka pete bal sou li. Kote w wè m ye la? Wè jan w wè m ye la, mwen m pa pè moun. Li kout, li nwa. Èske, poko, m pral mande w, èske ou wè pantalon l on ti jan? Gade, si jis mouda l, epi boksè l deyò, yon bagay nan stil. M wè kiyès. M wè kiyès wi. M wè kiyès. Paske m sonje m te yon kote m ap kominike avè w, moun sa te chita kote m nan. Imedyatman m fin pale l pran pòz bèbè l siman e li menm, e li menm menm. Li pa wo, li kout, li nwa. Gade, nèg sa li kenbe m, li brase, gade, li pran telefòn mwen, li pran bous mwen, menm yon ti mouchwa m te gen nan men m pa t sifi. Gade, ou mèt poze w. M ap pran tout ba ou. E si m pa ka pran tout ba ou, m ap eklate tèt ou. Nou p ap sèlman rete non. Nou prale, m pral fè w chanje w, paske m wè w sanble menm valiz ou pran tou paske m pa wè. Ou konnen m gen plizyè jou nan lari, m ap dòmi nan lari san manje. Epi mwen menm, enfòmasyon an, m pral mache nan lari a e fò m jwenn li. E m ap jwenn li paske m konn peyi a pase m. M konn peyi a pase m. Pa gen pwoblèm, m ale.